Bondye. Ey, telefòn mwen ap sone. Pase l la. Alo? Sa k gen la frè? Sa, talè, talè, poze, poze w. Sa k ap fèt baz? M anfòm ak Jezi, m anfòm frè, m anfòm ak Jezi. Enhen. Sa l fè? Epi men bib mwen ouvè devan m la a wi m ap gade wi menn. M pa wè anyen nan bib la. Sèlman m ap fè ti lekti mwen, ou konnen m sot travay. M ap fè ti lekti mwen, ou konnen. Nou pa ka lage pawòl Bondye atè. Mph. Kounya la ou gentan anvayi tèt ou a dlo, a dlo, a dlo la. Ou anvayi tèt ou. He, tèt chaje. Gadon frè m genyen. Ou tèlman kwè ou anvayi. Frè m, fò w panse avan ou fè yon bagay. Epi pou m gade nan pa m nan m wè, ou di m nan jenèz. Ki ba ou di nan jenèz? Bon m gade m wè. M ap gade pou m wè. M ap gade pou m wè. Ah, ok. Bib mwen pa gen jenèz non. Se nouvo testaman li ye frè, li pa gen jenèz. Sa map gade ale nan Matye m te kòman m tap fè yon ti lekti la avè. An map toujou jwenn li wi. An mi bon m gade pou mwen, twonpèt Bondye ta beni mwen, banm fè yon gade pou mwen. Ou bouyi l wi. Apre sa dlo a pa bay koulè. Tèt chaje. Epi mwen map swiv pou mwen, map gade la pou mwen. Men m pa wè anyen la. An pase l paj pa paj. Pou tout kalite paj bib sa gen la frè. Ou gen pou m ap pran tout nwit la pou m ap pase paj pa paj. Avèk tou m gen ekip papye nan bib la. Anvlòp legliz, m gen tout bagay sa yo nan bib la la, papa. Enben, m ap pran pasyans, m ap chache l ak pasyans wi. Jan w te pase chache l la ou te jwenn li an, fò m jwenn li tou. An m gade pou mwen. Ou di m paj pa paj. Anhan. E kouche m te kouche la, frè. Lè m jwenn li, m ap fè w konnen apre sa pou m di w nan ki chapit mwen jwenn li. Ou di m konsa ke Matye. Nan ki sa, non, pa Matye, non, ou te di m Jenèz, pa vre? Nan, an men Jenèz m konnen nan Ansyen Testaman se premye liv la. Èske m ap jwenn, m ap ka jwenn li an nan nenpòt vèsè? Ebyen pa gen pwoblèm. Fò m li vèsè a tou? An ou pa menm pran tan pou li l, ou tou al bouyi l. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap chèche toujou. M ap chache, pasyans, pasyans. A yo pa boule kad la, pasyans. Apa m ap chache, m ap chache frè. Rilakse w la, rilakse w. M ap chache. Cheve w di m la wi. Tèt chaje. Men Bondye, Bondye ap chache yon fason pou l geri pitit li tout bon. Tèt chaje, tèt chaje. Baz, pou kantite cheve m wè nan bib sa la frè, m pa kwè m pral bouri l pou m bwè non frè. Paske cheve m, imajine w m pa lave cheve m souvan. M pa lave cheve m souvan, kounya la pou w di m konsa ke pou cheve m tonbe nan yon bib pou m di Bondye pou, bon, imajine w frè, pou Bondye ta voye yon bagay cheve pou Bondye ta pran pou l ta voye bay moun, pa vre? Ebyen frèm, bon menm kabann mwen map gade tout anba zòrye m se cheve. Ebyen frèm, m al, bon mwen banm panse sou sa tande papa. Banm panse sou sa. Frèm, mond lan pyeje papa. Ebyen na pale demen frèm, na pale demen. Lèm rive nan travay la na pale papa. Hee, tèt chaje. Ebyen ok, pase bòn nwi ak Jezi. Kounya w anvayi tèt ou avèk dlo. Piga, piga, tout kò al pouse plim non, menm jan men ou tounen kabrit isi, ou tounen kabrit nan Brezil, tout kò al pouse plim non frè. Ebyen pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm, m ap eseye gade pou mwen. Ebyen ok, m pral panse epi m ap rele w. Epi m tou di w m pap bwè l tou, ou konprann, m pap bwè l. Paske sèvitè Bondye mwen si m al nan bwè cheve baz, bon ki tan m pral gen pou m priye, m ap gaspiye gaz mwen, gaz vann tou gaz tou vann chè isi baz, m al nan gaspiye gaz pou m al bouyi cheve pou m bwè. Epi m ap rele w frè, m ap rele w. Dakò. Dakò baz. Ey, ou menm k ap gade videyo sa a, bon m yon like epi abòne. M ap tann ou. Epi answit, m pa gen pasyans pou m tann moun. E, afè cheve y ap di nan labib. Kòman moun pral fè al bwè cheve? Si Bondye t ap kite moun pou l bwè cheve, Bondye t ap fè lang ou pouse cheve pou w ta abitye avè l tout tan. M pa kwè Bondye ta pral pran yon mikwòb li mete nan kò w pito. An giz de cheve. M panse ke fò nou ta met ajenou ajenou nan pye Bondye pou nou ta priye pito, pou nou ta mande Bondye padon. Paske tout sa ke nou fè. Nou pa konnen se Bondye k ap kale nou nan sistèm kowonaviris sa. Kounye a nou chita, nou n ap bwè cheve pou kowonaviris. Kounye a la, n ap met viris nan kò nou, n ap bwè cheve pou kowonaviris. Si Bondye t ap Si cheve te yon remèd, Bondye t ap kite cheve anndan tèt ou. Li pa t ap kite l pouse deyò. Ou tande, ou tande ou menm k ap gad videyo sa, Bondye pa t ap kite l pouse deyò. Paske Bondye li menm, Bondye pa nenpòt ki. Bondye pa yon ti tonton non, n ap jwe, n ap nou pran nou kòm yon ti pope. Bon m chita. Bondye pa nenpòt ki non. Gad figi moun yo k ap bwè dlo, k ap bwè dlo cheve. Men, menm jan tou. Menm jan tou, ou gen dwa pran cheve w lave l, y ap di w, gon moman k ap rive, y ap di w konsa ke pou fè sa k pa bon ou pral fè l tou. Ou menm ki se kretyen, ou pral fè l tou. Nou menm l ap li labib, nou pa konn ki, nou pa konn nan ki sans bib la. Kounye a nou, pandan n ap ouvè fèy bib la, cheve nou ka tonbe nan bib la. Pandan n ap ouvè fèy bib la, nou menm ki se gason, e ou dwe te mare tèt ou, bab ou ka tonbe nan bib la. Kounye a la, yon grenn cheve, mwen menm mwen jwenn plis ke yon kamyon cheve nan bib mwen an wi. Tèlman mwen menm m tèlman m pa pou byen di w m pa renmen koupe cheve m, m toujou ranje cheve m epi byen nòmal pou m al legliz. Men, pou byen di w, m pa kale tèt mwen wòz, bon m byen fè nou konprann, m pa kale tèt mwen wòz pou m al legliz. Jis m toujou kite ti cheve nan tèt mwen. Imajine w a yon bib nan men w, bon, bon m fè yon lojik, imajine w a yon bib nan men w, ou pase nan, ou pase nan Ka yon patnè lè wal fè ou al fè cheve w oubyen ou pase nan kwafè wal fè cheve w pandan ke ou a yon bib nan men w epi cheve sa tonbe nan bib la depi x tan epi ou al ouvè l ou jwenn cheve sa. Mwen menm e pa de cheve m jwenn nan bib mwen an. Enben kounye a tout cheve sa yo map pran yo map bwè yo. E pou o pretèks ke Bondye voye bon mwen, Bondye voye cheve nan labib. Mezanmi chita li labib epi answit priye. Se sa Bondye kite pou nou pou nou fè kòm remèd nou. Priye, li labib. E gen anpil mesaj sou YouTube. Nou ka koute yo tou. Koute yo. Kòm nan moman pa gen legliz nou ka bay. Paske Ayisyen li menm yo kite li kite yo zonbifye l. Ayisyen kite yo zonbifye l avèk bagay. Depi yo tande yon maladi yo fè tout sa ke ki enposib pou yo detwi lavi yo, pou yo detwi nanm yo. Dyab la li menm l ap gade yo l ap griyen dan l. Mezanmi, tanpri, tanpri, sèvitè de Dye m yo, tanpri, fè sa, fè sa pou Bondye. Pa kite nenpòt ti dyab vire lòlòj nou, kite nou fè sa k pa sa. Kite nou al bwè dlo cheve. Pa kite dyab la fè nou met tèt atè. Bon poukisa nou rele nou se konbatan? Poukisa nou rele nou se sòlda de Dye? Bon mon mo, nou gen nou se sòlda de Dye. Nou se sòlda de Dye epi n ap bwè cheve? Nou se sòlda de Dye epi n ap itilize bagay mond lan? Non, nou pa ka fè sa. Kòman nou se sòlda de Dye a? Kòman Bondye pral pran plezi l pou nou kite lapriyè l epi nou pral bwè cheve o pretèks se Satan voye di nou pou nou bwè cheve n ap jwenn cheve nan labib paske Satan li menm li konnen ke nan ouvè labib n ap toujou jwenn cheve nou ap toujou tonbe tonbe anndan labib on fi gen dwa penyen epi pandan l ap penyen l ap tou li twòp pase je l nan bib la li bliye lè l te konn ap penyen li bliye lè l te konn ap pase bwòs nan cheve l li bliye oubyen on fi te gen dwa pral on adoratris pou byen di w te gen dwa pral adore. Epi answit, li t ap prepare yon pasaj nan Bib la. Pandan li ta pral an reta nan yon reyinyon, l ap rale cheve l, pandan l ap rale cheve l, epi sa w tande a tou, cheve l tonbe nan Bib la. Depi iks tan, bagay sa gen dwa fèt depi 2010. Epi menm kote l fèt depi 2010 la, ou vin wè l jodi a la, ou pral bwè cheve sa. Epi nou menm Ayisyen nou tout deja p ap lave cheve nou deja, epi answit nou pral bwè cheve, pa vre? Nou tout yo pap lave cheve nou, nou pral bwè cheve. Humm. Gen ki di konsa ke cheve a tou won, gen ki di cheve a long. Sa vle di moun ki met pèmanant yo, yo jwenn cheve a long. Moun ki pa met pèmanant yo, yo jwenn cheve a tou won. Sa tèt grenn yo. Yo jwenn cheve a tou, yo jwenn cheve a won. Adje, ri m ri bagay sa. Bon, bon, imajine nou, nou panse ke Bondye ta bezwen delivre nou, se sistèm sa l t ap itilize. Bon, se, lè bon, dènye sa ki pou rete a, e Bondye k pou tounen, wi. Pou Bondye retire nou nan sistèm zonbifikasyon sa a wi. Humm. Kèt, gad yon ekip moun mesye. Moun yo pran Bondye kòm yon jwèt. Bon, mèsi anpil, se te zanmi nou Donel, alyas Don Dodo. Se zanmi nou ki te pote mesaj sa pou nou. Tanpri moun mwen yo, pataje epi abòne. Epi bon mwen, bon m yon like, yon like, yon like. M twò ap batay avèk mo sa, yon like e like. Men, bon m yon like. Bon m yon like. M ap tann nou avèk bwè cheve nou an. Nya nou pete fyèl nou ap bwè cheve.